Non, se pa anyen non. Jis, ti patnè sa ki sot pase la. Mwen wè misye ban m yon lè biza. E kòmsi mwen se yon foto l t ap fè la. Kòman foto a? M pa konn sa k nan ide l, petèt. Petèt tou li te ka ap fè yon lòt bagay. Men ou pa twouve misye biza? M wè sa wi. Sa a la. Sa poze se m poze kesyon. Ah, yon moun k ap pase, m pa wè poukisa w pral poze l kesyon. Men, sa vle di, ou nan ki peyi n ap viv deja, cheri? Ok, m ap jere sa. Fò w pridan, baz. Ok, m ap jere sa. Purchase your track today. Sampler. Salut. Kòman w ye? M anfòm wi. Kòman w reponn mwen konsa? M petèt m pa wè w, so m salye w konsa w reponn mwen menm? Kijan w te vle pou m te reponn ou? Non, ou pa santi lè w di konsa pou reponn mwen, cheri. Poukisa la? Ou gon pwoblèm ansanm avè w? Anpil. Ki pwoblèm m gen la? Ou pa konn ki pwoblèm deja? Oh non, bon, di m men m pa gen okenn pwoblèm ansanm avè w. Ou pa gen okenn pwoblèm ansanm avè m? Deja nou wè se premye moun ki te pi chè nan vi m. Ki je w chèch? Ok, m pa bezwen. Stay. Oh. Sa k gen la frè? Sa k gen frè? Konsa papa. Ah, poze pou poze men, poze men. Enben tout bagay nòmal wi frè m. Tout bagay nòmal ou di? Nòmal, nòmal nèt frè. Kwè sa w di a. So men m ap tou di w sa men. E otrefwa, si m ta di w pa kwè m. Non, m depoze kòb pou ou, m depoze. Non monchè, men ou depoze kòb la pou mwen se vre. Men so ou konnen sa w te depoze a frè m, yon ti bagay, sa yon ti kraze monnen l te ye. Sa vle di. So w ap pran fason pou w ogmante ba yo men. Kòm se patnè m ou ye, m te chache wè tout bagay kòman ou. E vre? Yo men, menm si se di m t ap di w, ou te ka pa t. Oh, sa k ap fèt la bro? Ye bro, poze. M te tou tan m pa wè w men li pale. Sa fè lontan nou pa wè. Monchè. Kòman sa ye? Nèg la menm. Mwen nèg pa nèg menm bro pa menm. Ah, konnen. Nou la n ap swiv, n ap gade tanperati a. Monchè, yo, ou konnen ke men bagay yo vin anpire nan menm baz. A di, piske m pa wè w mennen antanke gran frè m panse ke gon seri de bagay pou m esplike w, w ap ka ban m yon konsèy menn. Paske lavi a pa mande menn pou twò prese menn. A di, fò w yon ti jan, fò w fè yon ti jan pasyante menn jis pou w afwonte yon seri de bagay, ou konprann? Men frè m, menm jan tou, si se ou menm ki te nan plas la menn, antanke mwen m pi piti pase w, m konsidere w kòm gran frè menn, ou te ka toujou gon bagay m t ap ban w konsèy tou. Men si m vin kote w, se paske m konnen ke w ka ban m yon ide. Yo, kisa l ye menm? Ou konnen ti dam m ansanm avè l la wi? Monchè, e, manmzèl menm, mwen vrèman renmen ti dam nan menn. Men sepandan menn. Ou konn yon ti gason ki rele Steve? Non, kiyès ki Steve? Pitit, yon ti gason ex mwen, ok? Ti gason sa ap sèvi m yon pèsekisyon. Li wè m ap mache ansanm avèk mennaj mwen, m kanpe m ap pale ansanm avè l. M wè ti gason vin fè foto nou. Ou te ka pa t vle bay mwen. Ou gen prèv menm wi. Ou bon mwen, bon mwen moun yo anlè a papa tonbe damou bay. Damou. Bay m poko janm wè w ap fè. Damou. Tonbe damou bay. Wi monchè, ou ka wè. Wap wè de moun yo bay. Nòmal, misye ap anbrase fanm nan la. Ba ap fè bagay nòmal monchè. E fanm, fanm nan, fanm nan renmen nèg li, nèg la renmen. Konte de moman difisil akoz de manmzèl baz. Sa vle di, non sèlman paran y men sitou manman y, sitou papa y, papa y pa isit, men manman y toujou ap koze yon seri de bagay menn kòmsi ki okontrè a mwen menm jis pou l fè m kite manmzèl. E m renmen fanm nan menn. E manmzèl menm arive gen yon ex ki pwomèt mwen lanmò menm. Yo, nan ka sa, kisa w, kisa menm m wè pou m fè? Pase talè a la m sot, an di, sa ka gen anviwon yon sizèdtan yo menn. Maten an menn, pandan m te poste m anlè a menn, bò kote, bò kote nou, bò, ou wè ki bò wi? M wè ki bò. Bò kote ti mesye konn poste a. E pandan m poste la menn, epi m ansanm avè manmzèl. m jis rive, man, m wè gon ti patnè ki gon telefòn nan men. Men jan miche vin rive a, man, li ban m yon apèsi paske m wè l sispèk. M wè l gon telefòn nan men, ta sanble se foto m li pran, man. Sa vle di nan ka sa, man, kisa w wè m ta fè? Èske se kite manmzèl? E non, kite manmzèl la pa bon. Kado, men, kòman. E bon sezi. Kenbe telefòn. E pa mwen non, bro. Kenbe telefòn nan. E konsa menm. Men. Konsa menm. Men pou mwen, tout tan gen bagay toujou ki bon pou mwen. Kòm manzè di m li marye, m pa konn si se nan rèv li di m sa. Men li marye tout bon, men. Li ka pa grave sa. Chè, kòm li wè. Bagay yo kòmanse vrèman rèd nan men m la, wi, men. Men, pa gen pwoblèm, m ap rele w pou nou pale, wi. Men pa gen pwoblèm, papa. So, m pa ka fè anyen pou ou nan ka sa, non. Pa gen pwoblèm. Tout sa m fè pou yo, m fè yo. Men sèlman mete w sou mwen plis. Si se ex mwen an k voye l. Oh, li pa sipoze ap fè sa non, sil konnen w gen lòt mennaj, ou pa ka rann ou lavi enposib. Oh pitit, li te nan pèsekisyon pou mwen, m pa konn kisa pou m fè. Oh oh, ou pa rive sou li pou mete l nan wòl. Mwen m ap rive sou li, wi, m poze m toujou, m ap rive sou li. Ebyen misye fou, men li menm li pa ka jwenn fi. Genlè se fanm li pa ka jwenn, mwen menm lavi genyen, m pa konn sa k fè m t ansanm ak rizib sa menm. M regrèt. Kisa ou di w lè w ap chwazi fò w konn kiyès w ap chwazi, alò li menm li pa konn menm pèdi mennaj ou. M regrèt vi m wi. Non, kanta pou m pèdi ti tèt nèg sa m pito. Ok, m ka konprann tout sa w di. Paran li menm, li gen dwa chwazi ap bay ti dam nan pwoblèm, li pa vle pou dòmi ansanm avè l. Men, ou konnen dèfwa, lanmou an pa rive jiske la yo, e lanmou an tou depase. Sa w di a menm, gran frè m p ap ba w manti, li gen plas li nan afè. Men se pa mal li ba w. Mwen tèlman enferyè baz. Koz m pa ka di w ki bi men, ki manyè ki koz manman manmzèl pa ka wè m konsa non men. Ban m di w yon ti bagay. Premyeman, ou konn wè w renmen ansanm avèk yon moun, paran l pa dakò, ou chwazi ba l vag, se li koz. Men, dèfwa tou, ou konn renmen ansanm avèk yon moun, paran l mèt t ap vole tonbe, moun sa ke w p ap ka ba l vag. Men sa k pwoblèm la menm. Mwen renmen l menn. Si m pa t renmen l, petèt. Si fanm nan pa t renmen w, ou wè s on moun ki te vag ansanm avèk ou, la ou te ka di a moun sa ke m pa chwazi fidèl. Men toutfwa moun nan renmen w, se li k renmen w, ou pa ka kanpe anfas moun sa pou di ou kraze relasyon sa ansanm avè l. Monchè, men sa m ap fè. Sa vle di, de preferans m ap prefere met manmzèl devan pito. Ban m di w yon ti bagay. E m deja konnen gen yon relasyon ke li poko gen kapasite pou l jere kounye a. Ou wè sa m di w la? Sa vle di, si tankou s on moman l konn pase nan telefòn ansanm avè w ki ka enpeche y ap ba l pwoblèm ansanm avèk ou, oudimwens gen de ti tan ke li pa chwazi ofri nan kay la, n ap pèdi ti tan sa yo nan telefòn, se tout sa yo k ap koz granmoun li pa dakò a. Chèche yon jan pou w aranje sa. Kòman w te ka aranje sa? Granpapa m di w yon bagay. M wè kote w vle rive a. Ay di, Manmzèl bouke fè tout sa li ta sipoze fè menn. Li rann manman l alèz jis pou l asèpte relasyon an. Se vle li pa vle menm menn. Mwen tèlman lapès baz. Ah monchè. Ban m di w yon ti bagay. Ou konnen de jou an jou, ou ka fè manman manzè vin renmen w plis. Kote w wè l rayi w la, la l pa vle wè w a zye a, gon moman ki ka rive l ka vin renmen w plis. Monchè lavi a ou konnen. Wi, depi pa poze sa m di w la se sa m ap fè l Lavi, ban m di w, wè lavi pa konn bay chans de fwa. Wè. Kèt men. Pa medam yo kap di nan la. Chet, jodi a map plezi m kanmenm sa pou banm yon kalòt rive sou mwen. Kòman ou ye? Se li menm dimanch la, kòman ou va jounen? M pa gen bonswa pou m reponn non. Ou pa gen bonswa m pou m reponn? Non. Pa kwè sa w di a. Ban m di w, ann bliye tout sa k te pase. Ho! M pa tande. Ann bliye sa k te pase. Ebyen w bliye. Ou bliye mwen menm m pa bliye. Ou pa bliye? Ou panse m ap janm bliye sa w fè m? Tande, fon ti tande. Kiyès sa? Talè, kiyès sa? Se ti patnè m t ap pale de li talè a wi. Oh, men li menm, kòman sa? Ou menm ankò? Ou menm, ou menm. Ok, tann mwen fin pale paske ou menm m poko rekonèt ou. Sa ka rive trè byento m gen pou m rekonèt ou. Ou poko rekonèt mwen, mwen m gentan rekonèt ou twòp. Ok cheri, m pa gen pwoblèm. Ok, ban m pale avè w kounya la paske m pa vin la pou m rete. Se si ke se ou menm ke m te bezwen. E se poutèt sa menm m te soti lakay mwen ke m fè wout sa. E pa bliye m fè anpil tan kanpe la. Se pandan m gade anba m wè w ap vini epi. M just rive sou ou. Ok, m pa gen twòp bagay m di nou. Men ou konnen sa k pi gwo pwoblèm nan? Sonje m te di w, kèlkeswa moun ki ta enpeche m posede w ankò, m ap fè tire l. Oh! Ban m di w. Lavi a e byen ak mal ki fè l menm. M panse ke nan moman pa m nan, m pa di a jamè sa w di a wi. Petèt yon jou vrèman vre li ka vin renmen m. Men jan mwen wè manmzèl ye la, m pa panse ke l ap fasil non. Bon, antouka se lavi, m ap swiv. Ok. Gen de moun ki konn gen yon pitit fi ke yo pa vle l antre nan nenpòt ki relasyon, di mwens yo pa vle l fè nenpòt ki renmen, men se pa paske se sa ki pwoblèm nan non. Se ke nou gon imajinasyon egoyis, paske gen anpil paran ki plis kwè nan Ya, e sa, ya. Yo plis kwè nan yon moun ki gen kapasite. Men gen moun tou ki renmen yon moun, se pa pou sa l genyen ke l renmen l, li jis chwazi gen yon santiman pou li. Ya, men santiman manifeste pa, ya, monchè. A, e klè. Jis, ou menm, sa pou fè. Se pa yon moun pou janm di a cheri ke relasyon sa pap kapab paske paran w pa dakò non. Toutfwa se pa li di w toujou rete atansyon, toujou ba l delè, ba l tan, ou wè sa m di w la wi. Jis toujou demontre l ke w renmen l, menm lè nan nenpòt sitiyasyon ke l ka vin twouve l a paran l demen, ou ka. Tande byen sa m di w la. Ou ka mouri avan tou wi ou menm. Cheri m pap okipe w. Ou ka mouri avan. Epi se zanmi m kap pale konn kijan wap pale avèl ok. Ou konn sak pi difisil la? Ou konn lè ou pral gen bezwen m nan? Lè ou tande nèg ou a nan men m. Ou konprann? Lè sa ou pral mete ajenou nan pye m, lè sa li ka twò ta pou ou. Jou m mete ajenou nan pye w, se pou m tou mouri. Se pou w tou mouri. Wi, m pap janm ka mete ajenou nan pye w. Pa pwoblèm. Li gen pou l nan men m kanmenm, trè byento. Ou pa konn si w pap nan men l ankò. Ou wè? Ou wè sa w ap di a, w ap pase nan plas la. Pa pwoblèm. W ap pase nan plas la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou gen pou wè sa. Bravo! Ou gen pou wè sa. Bravo, wè w ap peye bouch ou pou sa w di a, tande. Ok, fanm kreyòl. Ok, konsènan de relasyon an, jis ankò, moun ou di ou rankontre yon patnè ki sispèk de ou menm ansanm ak ti madam nan, ok? Jis afè de bay ex sa, son bagay le pase ke sa ye, ou wè sa m di w la wi? Sa vle di si toutfwa ou panse dam nan te renmen moun nan. Bay sa w ap di a la frè. E pou ou menm ki kòmsi ki fèt avèk yon kapasite kote ke ou ka fè. Li ta gade a li menm, li pa konn sa non frè. Tande, tande. Mwen menm, nenpòt nèg ki ta jwenn, ki ta gen bon pwoblèm pou fanm sa ou ki vle w, ou vle tou a, monchè, li pap pase. Ou konn sa k fè li pap pase? Si l te renmen l, avè l li tap ye. Ou wè sa m di w la? Se ke men li gon bagay, li gon bagay li pa jwenn nan li, li jwenn nan mwen menm, e sa m toujou ap di menn. Ya, tout fwa ou wè moun sa pa ansanm avè w, ou sipoze ba l valè, paske si w te bon pou li, avè l ou tap rete. Antoulèka frè m, yo, sa w di m nan menn, m ap eseye pa gen pwoblèm, jis panse sou sa menn, jis pou m reponn avèk. Ou konnen sa, ou konnen ou pa ka ban nou pwoblèm. N ap pale, pale pou pale. Pa gen cho. Ya, pa gen pwoblèm. Ok, ya. M te wè w t ap pase lòt jou a. Mwen menm? Wi. Kisa, kisa, kisa? Lòt jou ou pa t pase nan lòt bò a? Sa w ap vin fè la, otorizasyon jwenn pou fè? Kòman otorizasyon? Bon mwen! Kanpe la, kanpe. Kanpe la, papa. Poze w frè. Ki kago w vle fè la menm? Kèt, Jenny bon jan ap domine lespri m. So, gad jan Jenny ap maltrete m pandan m renmen l. M fè tout tan m, tout san m fè sakrifis pou li. L ap maltrete m konsa. Li pa gen tan pou mwen. Kèt, lanmou mechan vre mesye. Oh! Jenny. Ok, m konn sa m pral fè. Shit, man! Sa m fè la menm? Bay sa w ap fè a, ki kote w jwenn li menn? Nan kisa w kwè? On otorizasyon jwenn konsa menn? Ou pran telefòn ou w ap fè foto m nan lari menn. Ou konèt mwen baz? Sa w ap fè a ou konnen? Èske w konèt mwen? Èske sa w ap fè a ou konnen? Tann m ap fout tire w. Talè, poko, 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 poko. Frekan. Poko, poko, poko. Ban m pale w. Qu'est-ce qu'il faut? Pale w byen? Ou wè sa m ap fè a? Epi desann, desann tansyon. Frekan. Desann tansyon. Avan m ap pale. Ou wè sa m ap fè a frè? Wi, sa w ap fè a, kisa l ye? Sa e bagay egare w ap fè la nèt ou menm? Egare m ap fè. Ban m di w. Bon mwen nan lari a, ou fòk kamera w nan men w. E kameraman nou ye? Di m sa ye non. Poze, ban m pale avè w monchè. M ap, m ap. Ou wè sa k pase a? So, se yon misyon. Yon misyon? Wi. Ok, se bon. Se yon misyon. Poze w, frè, poze w. Poze w. Sof ou menm, sa w fè a la se grav, men pa gen anyen w ap fè m ki mal la ki pral fè m di w pou ki moun m ap fè l. Ou p ap di m? Non. Ok, si w ap di m sa, ou pa soti vivan la. Ban m di w, monchè. M ka travay pou ou tou. So, m ap travay pou ou, men di a non. Non, m ap travay pou ou. Men travay la tou e pa pou granmesi non. W ap peye m kou yo ban m nan epi w ap peye m. Wi, w ap peye m. Avan ke m antre ansanm avè w, di m kiyès ki voye w menm. Non, ou p ap ka konnen. Bon, enben si m pa konnen pou sa m bay pou ou. Non, ou p ap ka konnen, m ap ranpli, m ap mete w alèz. Depi m pa ka konnen, ou p ap soti la. Non, m ap mete w alèz, men si non konnen. Ou kanpe, si w ap soti la, tou kouche w ap soti wi. Ou pa kwè sa? Èske ou pa kwè sa? Èske ou mèt, èske mèt Forè? Yo, poze w monchè, poze menn, poze. Bon, ou wè m gentan di w non deja. M gentan di w non deja. Sa m ap fè pou ou a, se ou m ap, si se alèz ou vle m mete w alèz. M ap mete w mye alèz. Ok, mete m mye alèz. M ap mete w mye alèz. Kounye a. Anfèt, mesye, lè nou pa wè fanm menm, nou pa pase. Ah, mwen ti konn bezwen fanm, frè, kote l pase l ap bo fanm. Oh, sa fèt la menm. Konn misye non, papa. Ou gentan konnen fò gen ti bwas la nan men. Aprè. Fò gen ti bwas la nan men. Aprè patizan. Sa misye ap vin fè m konn, fout m kon. Sa m ap fè e mwen k konnen wi frè m. Sa m ap fè e mwen k konnen. E mwen k konnen. Kounye a la se mache. Pa gen pwoblèm, m ap ranpli misyon an pou ou. Epi ou mèt prepare kò w. Bon, m poko pale avè w, w ap di w ap ranpli misyon pou mwen. Fò w di m kiyès ki voye w mèt la. Poze monchè, poze. Poze. Pa met men nan stomak mwen frè. Ah, poze. M gentan di w p ap ka konnen monchè. Pa gen yon pral fè m ki pi mal pase sa ki pral fè m di w ki moun non. E menm jan tou si se lòt moun nan ki te nan plas ou a tou. E konsa m t ap toujou fè l. Ka travay pou mwen wi. Gen travay sa. M pale. Enben, sa k gen la, li pa lòt bagay. Pa mwen non, bro. Imajine w frè, m di w, m di w men sa pou fè, men sa pou w pa fè, ou pa janm tcheke m menn. Èske m te ka al travay konsa menm? Yo, se pa fwèt mwen menm. Fon ti chita nan plas demwazèl sa papa. Chita non, sa gou pran tan pou chita konsa. M pa vin sou griyen dan la non mwen menm, m wè e ri w ap ri. Ou pa vin sou griyen dan la, enben w vin bat mwen. Si sa posib m ka fè l wi Zikòs. Men, m bliye depi kilè m pran kou, e kounye a je suis granmoun tou. Je suis granmoun oh! An pa w te konn pale fransè tou? M kwè ou konn sa. Ou pa t janm di m sa non. M te byen bezwen w tou. M te bezwen m mwen depi lè m te fin pran kòb kay la nan men w, m pa kwè ou gen pale ansanm avè m e kòb kay la m te bezwen pou peman. Ou te fin ansanm avè m, ou te vle lage m nan lari a, m te fin pran kòb kay la. Bon mwen pase m ap pase la kòm m sonje w te mennaj ansanm avè m, epi m wè w chita a demwazèl ou, ou konnen depi w mennaj ansanm avè yon moun fò w fè dwa w. M pase, m fè w pale m kiyès demwazèl sa. Malgre w di m e zanmi w li ye, bagay m pa kwè toujou. Ya nan. Avan kòmanse di m kijan yo ye, m pa konn non nan katye a non, de tanzantan m ap pase la menm. Kèlent, bout Kèlent, Kèlent, Kèlent. Ki pwofesè w? Kèlent. Kisa w fè? Mwen misyon m ranpli. Misyon w ranpli? Wi, misyon m ranpli. Wi, misyon m ranpli. Ki sòt de misyon w ranpli menm? Ou ka gon moun ou bezwen gen kontwòl li la m ka ba ou wi. Wi, m ka ba ou. Ah, di se kontwòl ou mete. Wi, kontwòl m mete. Kounye a ou menm tou si w vle m mete kontwòl pou ou kounye a w ap. Dabò, moun ki ba w mete kontwòl sou mwen an, li kiyès li bay de fwa plis ke sa l te ba w la. Fwa, monchè, ou pa bezwen milyonè. Bon, ok, si pou konnen w ap konn apre. Èske w pa bezwen kòb? Si pou konnen w ap konn apre. Monchè, bon talè w sot di. Èske w pa bezwen kòb? Si pou konnen w ap konn apre, dò. Action. Wi men, sa w ap fè? Di m non. Ebyen ok, m ap fè tout bagay pou ou. Men si sèlman w ap rejwenn mwen, paske se menm jan w te rejwenn mwen la vin ban m kou, w ap rejwenn mwen ankò. Mwen ba w kou monchè, si m ta ba w kou etire m, etire m tire nèg yo baz. Koulè kout pwen sa ou ban m la. Nan ki bendo poze la? Ou mèt pase, m pa bezwen nèg konn kote m rete, men sèlman ou mèt pase wi, w ap jwenn mwen. Ou nomad ou ye? Wi, w ap jwenn mwen. Ay chalè, si m pase la yon pwochèn fwa m ap jwenn ou. Ok, pita m ap ba w tchèk. W ap jwenn mwen frè, w ap jwenn mwen frè. Kote w achte? Kote w achte? Antoulèka, kòmsi se sa ki plis enterese w. Kisa k plis enterese m la? Sa vle di, depi w rive, sa w bezwen nan men m, e lè sa w rele m pou m ba ou l. Sa vle di, se pou sa w avè m. E pa mennaj nou ye? Wi, m se mennaj ou. Wi. Men, ou remake ke plis ke ou mennaj mwen, depi w bezwen yon bagay nan men m, m ba ou l, epi w tou fini. Oh, Zikòs, m pa vin la pou plen tèt mwen, oke? Ah bon? Jis m ap pase m vin la pou pale ansanm avè m. Ebyen menn tout aksyon jere wè tout sa yo e baz la k la wi. Wè tout bagay ki la nèt. Tout nèg gen mach yo la bro. Sa ka ou pa wè mach. Wè misye, wè misye, wè nèg sa yo. Nèg sa yo, wè vandè yo la, e tanperaman moun sou yo. Depi kach tonbe baz. Kòb la tonbe la bro. Tout bagay ap jere la. Rapid n ap kill misye bro. N ap kill misye baz. Men yo, pa gen pwoblèm non men m ap ba w tan men ou oblije konprann gason pa menm jan avè fi. Men ou oblije fè yon jan menm. So. Antouka, jis m t ap pase e nan kou m soti, ou konnen m pral egzamen nan semèn nan k ap antre a. M p ap fè twòp tan la non. Kòm mwen te chita ansanm avè demwazèl, e lè m rive lakay la bagay sa ap ban m anpil pwoblèm paske m pa konn kisa w ta di ak demwazèl la. Jenny, ou pa ka eseye lèse sa tonbe? Kisa? Bay demwazèl, demwazèl sa. Li pa fè m byen, ou konnen m renmen w. Ou pa konnen m renmen w? M konnen w renmen m men m pa fè w konfyans a 100 pousan. Ou pa fè m konfyans. Wi. Men, a rive tou. E menm si m ta rive twonpe w tou, Jenny, m vle w konnen se ou menm ki koz m twonpe w. Ok, m p ap twò rete non, m prale. Pa gen pwoblèm non, m ap ba w 6000 dola menn. Ou konnen, w ap ban m, w ap ban m 8000. 8000 lan menn se pou n manje, se pou n bwè, se pou n abiye, fò n fimen tou bro. Pati lè n pral fè aksyon sa yo fò n fimen bro. Of course, bagay sa pa ka fèt senp menn. Sa m di a w ap ban m 8000 bro. Yo, ou p ap ka jwenn 8 la non menn. M ba w 7 wi menn, sa w ap fè? Ebyen ok, 7 la wi menn. Ebyen sa k genyen, w ap depoze l pou nou bro. Epi pou nou kòmanse aksyon an pou fè. Men ou konnen m bezwen fanm nan menn. Ebyen li enpòtan men nou bezwen lajan tou wi. E sak gen an se depoze lajan an epi ban nou baz di nou depoze sèlman. Ok, pa gen pwoblèm non m lage m wi. Yeah, pa gen cho non. Yo, fò jere bagay la mwen. Yeah, pa gen cho, pa gen cho.